menm kòm avoka ANAGH, Association Nationale des Greffiers Haïtiens, mwen apiye grèv grefye yo paske toujou gen disparite salaryal ant grefye e jij. Men, du même coup, pandan m apiye grèv grefye yo, m ap panse a moun k ap soufri nan prizon yo tou. Yon grefye se yon moun ki enpòtan nan yon pwosè. Grefye an se li k zye jij la. Se li k kaye tribinal la. Se li ki wòl, se plak tounant yon syèj. Mentnan, sa popilasyon an dwe konprann, lè yon grefye rantre an grèv, se sistèm nan ki paralize nèt. Pa gen anyen ki ka fonksyone san yon grefye. M ap repete l, lè grefye an grèv, pa gen mwayen pou okenn syèj òganize. Menm habeas corpus, menm habeas corpus, menm refere p ap ka òganize. Se yon kle kou yo bay sistèm nan. Se yon kle kou yo bay aparèy jistis la. Nou menm, nan nivo KADOH, Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme, ki diferan de KADOH a, nou oblije òganize konferans de près sa pou n di otorite k ap gade m, k ap tande m la, gen selerite pou yo chita, pou yo kontinye chita e wè si yo ka jwenn yon solisyon a grèv sa. Pa devan tout deziderata ke grefye yo soumèt la, yo mande pou yo chanje estati, eksetera, disparite salaryal, ba yo kat debi, eksetera. Mwen, m pwopoze ke otorite konsène yo, minis jistis lan, chita avè yo. Epi mete tout pwen, tout deziderata, tout griyèf yo sou tab la. Epi di yo, men kòman n pral, men pa kisa n ka kòmanse. Paske, poukisa m di sa? Se paske mwen menm k ap defann dwa moun, m panse a moun k ap soufri nan prizon. Chak tan gon sitiyasyon konsa k rive, se paske w pa nan prizon ki fè ke w pa santi enpak grèv la. Se paske w pa dèyè bawo ki fè ke w pa santi enpak grèv la. Se paske w pa viktim de arestasyon arbitrè ilegal ki fè w pa santi enpak grèv la. Wi, gen disparite salaryal. Wi, fòk yo bay grefye yo kat debi. Wi, fòk yo trete grefye yo kòrèkteman, pafètman byen. Men sepandan, fòk Leta ki responsab, ki sipoze fè an sòt ke tout pouvwa yo mache kòrèkteman, di tèt li, a, ènyèm grèv sa, se yon ènyèm plè pou aparèy jistis la. Ènyèm grèv sa, se yon ènyèm pwoblèm pou aparèy jistis la. M pa janm tande kote pouvwa egzekitif ap fè grèv. M pa janm tande kot Palè Nasyonal ap fè grèv. M pa janm tande kot senatè ap fè grèv. M pa janm tande kot depite ap fè grèv. Se paske aparèy jistis lan yo trete l an paran pov. Sa di, depi se moun k ap ba ou, moun nan ka ba w sa l vle. Se konsa jistis lan ap toujou an grèv. Depi se lòt pouvwa k ap deside pou jistis lan, n ap toujou nan grèv sa yo. E grèv a repetisyon sa yo ap kontinye yon siy de vyolasyon dwa moun. E ki pral gen konsekans ogmantasyon popilasyon kaseral la. Ki pral gen konsekans vyolasyon dwa daksè a la jistis. Lè tribinal fè 4 an fèmen, se dwa moun k ap vyole. Leta erije tèt li an veritab vyolatè dè libète endividyèl paske li refize fè pran dispozisyon pou tribinal fonksyone. Men dènye desizyon ke yo pran la, lè CSPJ deside relokalize Dekana, mwen menm, m fè yon desann m al vizite tribinal seksyon sid lan. Se lamantab. Li fè cho. Gon vantilatè, sa blòk, yo kore vantilatè a. Gon pil fatra ki bò tribinal la, santi pèsòn pa konnen. E di, m devan tribinal la, menm yon patwouy sekiritè m pa jwenn. Donk la, mesye, si nou pa bezwen jistis peyi a, ke n fèmen l nou fini. Donk jodi a la, nou vin di ke kote tribinal seksyon sid lan ye a, gon pil fatra k santi ki anpeche dwayen an chita. Moun yo pa ka chita. Jodi an la, nou vin la pou n di, pa gon patwouy sekiritè devan tribinal seksyon sid la. Jodi a, nou vin la pou n di, pa gen biwo, pa gen chèz anndan tribinal seksyon sid la. Yo di m, kèk jij, jan m te toujou di l, sa chèz yo vini, sa biwo yo vini sot lakay yo. Pa gen anyen pou moun chita anndan epi w ap di m ou relokalize Dekana. Donk tout sa se yon ansanm de griyèf ke Leta sipoze pran an kont e m ap lanse mesaj sa a tout konseye CSPJ yo. Mesye, vous me regardez, vous m'écoutez, pensez à faire une autre justice, pensez à donner une autre image à la justice haïtienne.